Respè. Kiyès? Madan Jòksis. Oh! Antre non chè madam. Mwen antre. Ouf. Bonswa mesye. Bonswa madam, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye, ou menm? Ah m anfòm gras a Dye. Kijan m ka ede w menm? E Jòksis ki pat la, li te gen pou l peye sòl la jodi a, l al travay lwen, li di m pou mwen pase peye sòl la pou li. Ah ou vin peye sòl? Wi. Ah ok, pa gen pwoblèm. Sa e kòb la? Wi. Pa gen pwoblèm. 2000 pèso wi? Wi, 2000 pèso. Oh dakò, mèsi chè madam. Ok. Jòksis? Wi, Jòksis. Jòksis. Ok. Pa gen pwoblèm non. Enben tout bagay rezoud wi ma chè madam. Ebyen ok, dakò. Dakò cheri. E! E! M manke bliye. Wi. Jòksis te pale de afè demen an, demen ansanm avè m wi. Ah wi wi, pa gen pwoblèm. Katriyèm me. Wi, katriyèm me. Pa gen pwoblèm, m ap jere sa. Pa bezwen enkyete. Ebyen ok. Dakò, pridan chè madam. Dakò, mèsi ou menm tou. Dakò chè. Wi mèt la, m vin la jan w wè m di w la la. Wè m gon bagay ijan m ap regle la, epi tou m gon kòb pou m sanble la m pa janm ka sanble, chak kòb la rive nan men m, kòb la gate nan men m, m gen bagay enpòtan pou m regle nan mwa desanm sa la k ap rive la. Kounya m tande m tap m tande yo tap pale m de yon sòl. Sabotaj, sabotaj. Ya, ya, bon non sabotaj jan yo di l lan. Kounya m te vin pase bò isi a pou nou te ka ban m plis enfòmasyon de sabotaj la pou m te ka konnen kijan l ye, pou m te ka wè kijan m ka regle sa pou m te ka sanble yon ti kòb. Monchè, e m tande sa w di an men. Monchè, sabotaj nou gen la menn. E se yon sabotaj ki la lontan. Sa vle di aktyèlman la, se yon sabotaj m ka di ki nan 3 zan la. Ou konprann? Monchè, sabotaj la la, m ka di, la 50 moun anndan. 50 moun. La 50 moun. Ou konprann? Avèk 50 moun. Men, nou pa pran nenpòt moun non baz. Avè sa k fè m envite w paske m wè w nan zòn nan, m wè w se yon nèg ki pa twò bagay, paske m pa vle tankou m fin met nèg la nan yon bagay epi de twa jou nèg la kraze l ban m. Non, non, ou konnen, mwen m son nèg, on nèg serye m ye. Ou wè mwen m depi m antre ladann la e poutèt sa mwen, m pa renmen jwe avèk swe moun, ni moun piga moun jwe avèk swe m tanpòk. E konsa m ye. Ou konprann? A e poutèt sa yo di m son bon sabotaj li ye, poutèt sa m vin la kote nou la pou nou, pou m wè sa nou ka fè. Alò gen moun, moun ki fè eksperyans avè nou yo rele sa lajan sere. Wi, wi. A e tèlman bon bagay. M konprann, m Sa vle di nou pa gen pwoblèm, ou konprann? Nou pa gen pwoblèm, ou ka antre, ou konprann? Nou ka antre, men e tout moun gentan gen plas yo. Konprann? Tout moun gentan gen plas yo, sa vle di kòm m pa konn sa w pral regle nan moman e si w ap bezwen kòb. Wè m gon bagay trè enpòtan pou m regle nan mwa desanm, ya mwa desanm sa k ap rive la. Yon ijans m gen la, wè poutèt m konnen m fèk antre vre men dènye men p ap ka bon mwen, men w men twò lwen tan m poko p ap ka bon mwen. Fò nou, fò w te ka wè kijan pou ranje sa mwen poutèt m gon sòl kay pou m moute la, m gen madanm mwen, m pral marye a madanm mwen la, ou konnen fò m ranje tout bagay sa yo anvan, anvan sa. Sa vle di ou gon kay w ap fè la, sòl kay di pou marye an desanm nan la. Antouka misye genlè ta sanble misye nan fèm. Se nan fèm li ye. Nan fèm m ye, nan fèm m ye nan moman la. Kèt! Ebyen jan bagay la mennen dènye men n ap oblije ba w pase men tout moun gentan gen plas yo wi menn. Non non m pap kapab m pap kapab si e dènye men m pap kapab m pap menm ka m pap menm antre menm m pap menm ba nou espwa menm poutèt se bagay vre m pap kapab poutèt yon lajan ijan m bezwen la. Ijans misye gen monchè Jimmy fò n gad kijan n ka jere l ou wè imajine yon ti jèn konsa ki chwazi ki pral marye. Men la chwazi mari sa. Misye di l gon sòl kay ankò wi menn. Ah sa yon ijans wi, sak pase menm? Enben, sè n ta fè moun sa nou. Gade pou nou wè sa nou ka fè mwen la pou sa map fè. Dènyè men pap ka bon mwen. Pa gen pwoblèm, ou te banm katriyèm men an, pa gen pwoblèm, map bay misye katriyèm men an. Ah wap fè sa mwen Map fè sa pou ou. Wap bay misye katriyèm men pou la. Imajine yon ti jèn konsa pral marye Jilo m pa ta sipòte l. Oh. Monchè, map baw katriyèm men an. Mèsi anpil mèt la, mèsi anpil. Mèsi anpil mèt la. Ebyen, kòm misye li menm li gentan di lap baw kat pase mwen menm ou konn ba yo tout plas yo te gentan gen moun deja, a yo tout te konprann. Sa vle di nou pa gen pwoblèm. E wap tou peye la paske sòl la gentan demare. Ah sòl la gentan demare. Oh sòl la gentan demare monchè. Konbyen kòb konbyen kòb menm? Monchè kòb la e 2000 pèso li ye. 2000 pèso chak moun. Katriyèm men an ap leve m kwè e pati dimanch konsa. Paske katriyèm men an ka leve. An dimanch. Dimanch. Gade fò gade kay ou. Ay gade kilè lè wap tonbe ou konprann. Sa vle di katriyèm men an lap tonbe dimanch si Dye vle. Sa vle di kòb la e 2000 pèso li ye, sa vle di jodi a sòl la e jodi a sabota la menm premye men an ap leve. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di katriyèm men an lap leve nan dimanch konsa. Ou wè dimanch e katriyèm men an ap leve avèk dimanch wap ka leve. Men! Kòm misye gentan e men pa l la l ba ou, paske nou pa fè sa pou nenpòt, misye chwazi fè l. Men pa ou pa nan pale a lòt moun di e pa ou konn nan sòl li ba w katriyèm men bagay, paske tout moun gentan konnen nan ki, èske ou konprann? Non, bagay la, li ret antre nou twa, bon, patnè a ki fè m favè a, li fè m kado katriyèm men an. Enben, oke, e pa gen pwoblèm, w ap toupe, ou di. Wi, m ka toupe, m pa gen pwoblèm, men m ta bezwen konnen konbyen moun ki nan sòl la. Monchè, sòl la gen 50 moun ladan l. Sa fè 51. Bon, misye fè 51. Fè 51. Ebyen, te gentan fin di l pa pran moun ankò, wi. Ap di chak, wè, sa vle di, prèske, mwen, prèske chak jou, semèn nan, sa vle di nenpòt 3 moun touche. Ya, ya, ya. Konprann? Nenpòt 3, se yon bagay plap, plap, yon lajan sere. Nan, ben, ok, ok, m pa gen pwoblèm. Men pa gen pwoblèm, ou mèt peye misye, ou konprann? Ou mèt peye misye, ki non pou yo mete pou ou? Ou mèt met love pou mwen. Mete love pou misye. Ya. Love. Ya, ya, ou mèt met love pou mwen. Epi? Men ni mèt la. Sa bèl. Lajan sere. Enben, pa gen pwoblèm frè m, dimanch si Dye vle, pase pran kòb ou. Ok, ok. A ki lè m ka pase mèt la? Bon, ou konnen sabota, sa vle di moun yo gon, pa gon lè fiks tankou nan jounen yo peye, sa k ka peye 3 zè, 2 zè, ou konprann? Non, misye li menm sa e bagay sekrè, n ap bay misye randevou 10 zè. Misye mèt tcheke nou. 10 zè nan maten? 10 zè nan maten. E men pa m nan. E men pa m nan, ye m ba li l. E mwen ki ta pral touche. Non, kounye a si moun yo pa gentan fin peye, tout moun pa fin peye. Bon, m ap ba a 3. Nou pa vle nan pwoblèm, ou konprann? Nou pa vle nan pwoblèm a moun. Sa vle di ann ba misye yon lè tankou nou konnen. Pase nan. Ok, 3 zè. Ya, 3 zè. 3 zè edmi m ap sou nou. Men ok, pa gen pwoblèm. Fò la ale. Mèt la, mèt la, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ou pa tout sofè m mwen la. Nou pa gen pwoblèm. E menm jan yo ba. Nou pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm baz. Anben ok, mèt la, n ap pale tande. Men n ap tann ou. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Men senpleman m ap fè n piga w fin touche apre sa pou pa fin peye. Non monchè, bon m gentan di w kijan m ye, m gentan di w ki moun mwen ye. Enben ok, dakò sa. Anben ok. Pa gen pwoblèm. Ya. Li pa wè, li pa wè. Sa k pase m tou kenbe sa wi. Non, konnen kòb n ap sanble. N ap pale apre. Ale. Oh, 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 ti kaye nan men sa gen, sa gen piti. Pale avè m non. Ki mwen Sa k tonbe, sa k tonbe. Men w ap pran? Ah? Sa k pase, pale avè m non. Sa k tonbe men, èske ou gen moun ki vle? Kòb nan men m baz. Èske gen? Monchè, m sezi menn. Hein? Pa bat efò. Hein? 30 moun baz. An nan 30 baz. Pale avè m piti. Sa k tonbe piti. Ki 30 moun sa w pale la? Vle di 30 moun ki gentan peye? 30 moun ki peye la. Dyablo! 1, 2, 3, 4. Oh! Men, men rès la. Konbyen kòb ki gentan pase la? E nou jwenn 30 moun, nou pa 2 milyon 2 moun t ap fè. Sa bay 60 mil. Dyablo! Wè men tèlman pòch mwen pa ka pran l, an n rete. Piti! Ey! A vle di la nou gentan wè misyon sa gentan ap akonpli, prèske akonpli. A vle di jodi a la premye, a vle di, anmwey, ki lè l ye la? Wè la, li nan 4 è, a vle di, ap avanse ke la fò tout moun fin peye nèt. Tout moun pa fin peye, pa fin tande w. Tanzantan fò w siveye, se pa moun k ap fò w gade se pa moun k ap fin peye papa. Piti, kounye a la, E sa m pral fè la? E mwen menm, m p ap rete non, paske m gon lòt bagay m ap sa fò depi maten m pa tcheke w. Ou konprann? M gentan di moun yo konsa menm si yo pa wè m, men depi yo wè w, yo mèt peye. Èske w konprann? Yo mèt peye tèt frèt. Tèt frèt, bon, bon, ann poze. Pandansetan m pase 500 goud ou konnen mwen k ap note, m swaf. Pa di kout plim yo. W ap bwè, monchè, w ap bwè, monchè, w ap bwè, w ap bwè. E, kounye a la, e sa m pral fè, mwen menm, m pwale. Bat. Patnè, senpleman an di w. Ah, ou pa fè m konfyans? Lè w pa fè konfyans, pa pale bagay nou avèk moun. Ki pa, oh! Pa pale bagay nou avèk moun. Sa w gen la, Julio? Bon, pa pral pale avè w pitay. Sa k pwoblèm? Pou n konn sa, pou n konn kòman kòb sa nou pral jere, kòman ke nou prale. Èske n ap sove oubyen nou pa konnen sa n pral fè. Men piti, aranje w pita, m gentan ap fè yon plan wi. 60 mil ou toujou gentan gen nan men w la, gentan ranmase. Rete 21 moun toujou wi. Rete 21 moun toujou nan lis. Si tout moun sa yo vin peye la menm, sa w tande misye? Yo, piti, mwen menm m prale. Degaje w, ranmase kòb. Piti, se kòb yo dwe papa. Se sèl konsa nou ka rich. Ou aprann m ap pale avè w la, e veye m ap veye baz. E sèlman konsa. Nou ka rich. Rèv nou ap resi reyalize la baz. Pa reyalize w fou menm. Pa reyalize. Piti. E m ap vini. Degaje w. Ranmase kòb. Monchè ou kanpe m sou travay mwen. Depi kòb la fin ranmase, fifti fifti. Se rezon. M ap vini. M ale. Pita. Pa chaje. Mwen menm la.